Angle Imaj. Nan komin Kenskòf. Nan rivyè a nou prale. Nou menm lajenès nan komin Kenskòf. Nou avèk staff Medjika. Mouvement d'encadrement des jeunes de Kenscoff. Se mesye dam sa yo ki ap òganize yon bèl aktivite e ki batize Ann dekouvri Kenskòf. Donk, ann swiv kòman sa pral pase. Objektif jounen sa la, se ann nou dekouvri Kenskòf tèm nan, men m vle tout moun Kenskòf pran sa pou leson. Se ke mwen m vle soulve jenès Kenskòf la, pèp Kenskòf la, pou yo pran desten yo an men. Paske lè w gade, w ap gade Pòtoprens, Pòtoprens tou pre nou an. Nou menm nou se yon tèt montay anlè. Sa vle di nou se limyè. Limyè se anba plafon l ye. Tout limyè k pase atè, se dizay yo fa sa. Sa vle di nou se gran pwojektè a. Lè w chita sou yon sofa, ou chita Pòtoprens. Men lè w met men w sou pwent sofa a, se Kenskòf li ye. Sa vle di nou anlè. Se ke pèp Kenskòf la, m vle nou pran desten nou an men, pou nou wè bagay yo yon lòt jan, pou nou gen yon lòt vizyon, yon lòt chanjman. Lè y ap pale de lopital, Kenskòf an swa pa gen lopital. Lopital swadizan lè m t ap leve timoun ki te Kenskòf la, li tounen yon lopital prive e anplis li pa bay sèvis pou l bay la, pa gen materyèl vrèman. Oke, se ke sa mwen m ap di, m ap adrese avèk dyaspora Kenskòf yo. Poko janm gen yon manifestasyon ki vin kraze anyen Kenskòf. A vle di nou gen yon garanti la nou ka envesti Kenskòf. M bouke seryezman. M adrese avèk leta santral la, otorite lokal yo e m ap adrese tou avèk tout moun nan dyaspora. Kisa m vle dyaspora fè? Tout dyaspora Kenskòf yo nèt, fè yon asosyasyon dyaspora nan Kenskòf. Se pa sèlman voye yon 100 dola bay fanmi w oubyen chache fè yon grenn fanmi w antre pou satisfè, pou santi w fè yon bagay. Fè yon bagay pou Kenskòf, envesti Kenskòf. Kenskòf bezwen nou, dyaspora yo. Se ke pa di djòb pa moun ki dèyè. Mwen menm m la. M te ka fè yon fason m antre kò m nan nenpòt ki peyi. Men m vle la pou m itil kominote lakay mwen, pou m itil peyi m. Jan n ap gade mòn sa la menn, li vrèman danjere. Èske ou menm antanke chofè moto ou toujou fè l? Ou bon konnen la nou travay, la nou toujou demere, la nou fè kòb nou, la nou pot ti madan sara nou yo. Lè y ap sot nan peyi sa lòt bò a la. Sa e dlo a la, moun ka treme, ala madan sara yo ba nou ti kòb nou pou nou fonksyone. Ok, sa pa konn rive pafwa lè n ap kondwi nou fè aksidan nan mòn nan? Bon, aksidan ladan tou. Men jisteman nou fè prekosyon. Lè nou fè prekosyon an, nou jis imajine avèk vi nou, nou pa lage l vag ke vag, nou oblije mete fren nan moto yo pou nou demere tèt nou, konprann? Ebyen, si yon moun gen yon pwoblèm la, pa egzanp yon fi k ap akouche tou sa, kòman li kapab fè? Bon, kapab ak akouche a, just, si l sot lwen, yo pote l sou kad, yo pote l sou kad la, nou yon pakèt ekip moun, menm jan nou fè reyini sa la, nou tout ap desann la, tout moun sa pote kole, yo mete l anlè. Apre sa l pran moto, oswa l vin pran machin avè l. Sanble w tout kote hein. Oi, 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 kote bèl fanm yo? Way, men bèl fanm yo. Kote bèl fanm yo? Way, men bèl fanm yo. Zenglen Imaj, m ap tann tout moun 14 out nan jounen dantè. Zenglen Imaj, n ap tann tout moun 14 out nan jounen dantè.